Vinicius bezwen devlope lòt aptitid pou l egziste nan Brezil. M panse ke nou ka wè l, se te pwoblèm sa ke Messi te konfwonte lè l te fenk ap jwe pou Arjantin. E ki pwoblèm li ye? Se pa yon pwoblèm konn jwe li ye vre, guys. Se pa yon pwoblèm pa ka fè sa yon seri de lòt moun ap fè, se pa sa. Pwoblèm nan se respè. Vinicius n'a pas de respect dans le vestiaire. Vinicius pa gen respè sou teren an. Vinicius pa mèt ekip. Misye dwe devlope lakay li sa yo rele leadership lan. Misye dwe devlope lakay li sa yo rele charisme lan. Se li misye pa genyen an. Se li, misye ret la l ap fè bèk, fè pale anpil, fè tenten. Tout tan misye pa konsantre l sou li pou l devlope bagay sa yo, l ap difisil pou misye fè sa li gen pou l fè. Paske misye konn jwe deja. Se pa yon pwoblèm konn jwe Vinicius genyen. Vinicius gen yon pwoblèm, li pa gen respè lan ekip lan. Yo pa fè l konfyans, yo pa dakò ke avèk pi fò moun misye ap jwe yo, yo konvenki ke yo osi fò ke misye e menm pi fò ke li wi. M pa konn si nou wè sa. Gade konpòteman Raphinha sou teren an. Gad konpòteman Rodri, Rodrigo sou teren an. Rodrigo dayè, m ap tou di nou sa, se sèl jwè nan ekip lan ki gen yon ti minimòm respè pou misye. W ap wè lè Rodrigo gen balon an nan aks lan, premye moun l ap chache se Vinicius. Li renmen l. M pa konnen si se respè a t kòm lè w renmen yon moun ou respekte l tou dèfwa, paske se pa toujou le ka non. Misye chache ti Vinicius li. Men Vinicius gen yon respè ke l pa genyen. Lè Neymar ap jwe, si l vin dèyè boul la w ap ba l boul la. W ap mete w o dyapazon pou jwenn li tou. Vinicius se yon jwè ki la tou. E se pa yon, se pa yon bagay misye pral konbat avèk pale anpil, se pa yon bagay misye pral konbat avèk agresivite, se yon bagay misye pral konbat pa rapò avèk atitid li sou teren an. Goumen pou balon, goumen pou defann, ede ekip lan, fè diferans lan lè boul la nan pye l, aprann konnen ki lè pou l fonse, ki lè pou l poze, ki lè pou l konbine, tout sa yo enpòtan pou misye fè. Misye dwe chanje fizi l depòl si l vle reyisi nan Brezil. Retire kò l yon seri de kote de tanzantan, al manyen boul lan pi lwen zòn pa l lan de tanzantan paske fò l pa rete fije. Vinicius se pa yon pwoblèm konn jwe l gen nou konnen Vinicius konn jwe deja. Wi misye bezwen devlope QI foutbòl li un peu plus paske la misye yon ti jan stereotipe nan fason l jwe. Ou pa nan Real la, ou pa an Europe la, ou an Amerik. W ap fè fas avèk des ekip ki agresiv. Pou w fè fas avèk des ekip ki agresiv fòk ou panse pi vit, fòk ou al pi vit ke yo. E pou w panse pi vit ke yo, gon fason kounye a pou w atire yo nan filè w la. Bon, ou konn jwe deja, ou gentan konn jwe. Si chak fwa w gen boul la ou bezwen kouri avèk moun pou kanpe, pou antre nan aks, fonse dwat, li p ap bon. Epi tou, fò n pa bliye sa, nou, m kwè n te wè l. Se yon bagay k ap rive souvan, nou renmen lè ekip nou t fè l, men kounye a lè ekip k ap fè l sou nou tou, fò n konprann pati sa nan fim nan. Ou pa ka jwe kont de ekip ki refize jwe. Yon ekip k ap defann avèk nenpòt 7 moun nan yon sifas reparasyon, li pa fasil. Li pa fasil e malgre sa, Brezil gen merit, li kreye yon pakèt okazyon ke l pa rive konkretize. Menm si Brezil sa ta elimine, m pa konnen kòman 2 lòt match yo pral jwe, men se pa yon Brezil pou moun di m ou pa wè k ap avanse non. Non, m p ap dakò sa. M p ap dakò. Se pa yon bon jou, jwè sa yo pral rete, yo pral pran yon seri de responsablite, non. Antrenè a dwe kontinye pran desizyon, e desizyon pa rapò avèk Raphinha, paske misye pa janm fè yon, bon, m p ap di l pa janm, paske l apèn pran ekip la tou, fò n dakò sou sa, l poko gen ni 6 mwa ni 1 an nan tèt ekip la. Men m panse ke a l'avenir, misye ka toujou eseye jwe an 3-5-2 avèk peniri lateral sa misye gen la. Misye pa oblije ap jwe a Danilo nan figi moun. Danilo kapitèn ankò, je ne sais, bon, tèt chaje, je ne sais pourquoi. Ou pa konprann. Men, misye ta ka toujou eseye jwe an 3-5-2. Raphinha se yon jwè ki t ap jwe sou lèl la pou Barcelone, nan lèl ki pa lèl opoze an, ki se egzakteman sou lèl goch lan. Raphinha ka jwe kòm milye lateral. Gon moun ki ka jwe devan Raphinha. Misye ka envante. Brezil jwe an 3-5-2 deja. Brezil jwe an 3-5-2 deja. Li ka jwe an 3-4-1-2 tou. Gen tout yon seri de sistèm misye ka eksplwate pandan. Paske ban m di w, se pa tout lè. Gon seri de bagay ou bezwen ki pa disponib, ki son mal. Non, li konn on byen, li konn pou on byen tou. Ou pa gen lateral, ou pa gen Kafou ankò, ou pa gen Maycon ankò, ou pa gen Daniel Alves ankò, anben kisa k pase? Ou pa gen Marcelo, ou pa genyen on seri de lateral ki te enteresan tankou Roberto Carlos, tankou Branco. Anben pa gen pwoblèm, kisa n ap fè? N ap chanje sistèm, n ap jwe an 3-5-2. N ap jwe avèk de moun ki pa lateral nèt, men ki ka ban nou yo ka pote plis pou nou toujou. Epi sa w tande an la, Brezil pi solid, Brezil pi enteresan, li pi enprevizib, Brezil pi kosto. M ta renmen wè mesye yo pran plis risk nan pwochen match yo. Konprann? Donk se sa, mwen menm mwen panse ke, jan m di nou an, Vinicius, misye pa vedèt ekip lan. E se pa sa sèlman non, paske n ap tande byen sa m di an, m di fòk misye chanje yon seri de aspè nan jwèt li. Men sa li pou bokou. E la preuve en est bien grande, w ap wè kareman antrenè a retire Vinicius nan match. Paske si ekip mwen bezwen gòl, m ap retire pi bon jwè sezon an la, e nan Lig dè Chanpyon an, pi bon jwè nou sot wè la pandan sezon an, an tèm de elye, si m chwazi retire l la, gon pwoblèm. M klè sou sa. M chwazi retire Vinicius Junior. M pa eseye replase l non. La kounye a, ki lanmou m moutre jwè sa la? Ou pa wè Dembélé ap grennen ji bwèt epi Didier Deschamps kontinye ap jwe avè l paske l konnen l bezwen l. Li bezwen l. Li bezwen l. Yon moun ou bezwen, ou pa trete l konsa. Ou pa kraze moral li konsa. Si se frape l frape, ok. Si l touche, pa gen pwoblèm. Men m pa ka retire l nan match pou m ap monte Endrick, pou m ap monte nenpòt lòt moun nan. Pa ditou. M ap replase l. M ap chache mete l alèz. M ap moutre l ke m avè l, mwen dèyè l. Se la pou n konprann. Vinicius gen yon pwoblèm ki rele respè anndan seleksyon an. E se pa yon bagay ke yo dwe l tou non. Atansyon wi. Se yon bagay li dwe travay pou li. Paske Neymar se pa konsa yo te rete yo respekte l yo ba l mèt ekip la non, li te travay pou li. La menm choz pou anpil lòt gwo jwè Brezil pase ankò. Vinicius dwe travay pou sa. Ah bon yo pa pran m oserye pa gen pwoblèm. Anben si yo pa pran m oserye petèt m twò ransè, m pral ranse mwens. M pap ranse twòp non, m ap ranse mwens. M ap avanse. Nou konprann? Donk se la, 71èm minit retire misye nan yon match konsa, m pa dakò, m pa dakò,